Yonn nan bagay ki enpòtan lè w ap lapriyè, ou dwe konnen ke w ap lapriyè ansanm avèk papa w. Ou dwe konnen ke li plis ke yon bagay ke w kapab panse. Li plis ke yon bagay ki, li plis ke yon rityèl. Anpil moun pran lapriyè kòm yon rityèl, men lapriyè plis ke sa. Lapriyè se yon relasyon, lapriyè se yon vi. Yonn nan mo ke nou kapab itilize pou lapriyè, ki se yonn nan mo tou nou itilize pou kominikasyon, ki se koum eunus, ki vle di ini avèk. Lè w ap lapriyè, ou ini ou menm avèk Bondye. Ou konekte avèk Bondye. Lè w ap lapriyè, ou pa dwe panse ke se yon rityèl sèlman. Ou pa dwe panse kòmsi yo te moutre w ke w lapriyè se yon koutim. Men ou dwe kwè ke se yon reyalite. Ou dwe kwè ke pandan w ap lapriyè a, Papa bò kote w. Menm jan Kris te fè l, li te bay mesye yo yon kòd e yo te respekte kòd sa. M vle di w, lè w ap lapriyè, pa panse ke se yon rityèl, paske gen yon dimansyon de koneksyon, gen yon dimansyon dalyans, gen yon dimansyon, gen bagay nou pa ka eksprime, gen bagay k ap pase nou pa ka eksprime. Se sa k fè yonn nan bagay ou dwe konnen, lè w ap lapriyè, se yon relasyon w ap apwofondi ansanm avèk Papa w. Li enpòtan pou lapriyè e m envite w lapriyè. E yonn nan bagay m vle di w, menm jan kantik la pral di, lapriyè ka ba ou yon repo. Ou ka di, a, nou lapriyè deja, m lapriyè. Non. E sa k fè w dwe konnen se yon relasyon. Avan w te tande ansèyman sa, ou te konn lapriyè vag. Men konnen ke w se yon relasyon ansanm avèk papa w. La paternité repose sur la responsabilité. Kòm se yon responsabilite, e lè w ap lapriyè, se yon kominikasyon ansanm avèk papa ki moutre ke an reyalite ke ou gen yon relasyon, kòm papa w responsab ou, l ap reponn ou. Kontinye lapriyè, ke Bondye beni w.